Hello, hello, hello mes amours, kòman nou ye? Se zanmi w nan ki rantre lakay ou jodi a nan yon lòt ti videyo pou nou. Men avan m prezante nou videyo m pote pou nou jodi a, m ap pran yon ti tan pou m di nou chak mèsi ki abòne ak chanèl la, ki like, ki pataje. M ap di tou si ou nouvo sou chanèl la ou poko abòne, pa neglije avè nou. Abòne ak chanèl la, like, kite yon kòmantè pou nou. Ou kap poze nou kesyon, ou kap di nou sa ou vle nan yon kòmantè. Videyo jodi a se yon trètman m pote pou nou, byen ke nou ka wè sou chanèl mwen an deja. Si ou vizite chanèl mwen an deja, si ou potko vizite l, ou kapab fè sa. Ou kapab wè nimewo 1 an sou chanèl mwen an. Ki se yon remèd m pote pou nou, pou ou menm ki pa gen bann, ou menm madanm ou ap joure w tout jounen, ou menm k ap fè madanm ou fache tout jounen. Nou pote ti remèd sa pou ou jodi a, se trè fasil. E se yon remèd tou w ap jwenn achte nan makèt, ou pa ta jwenn li tou. Sa ka rive w gen youn plante nan lakou w, e si w ta rete pre m tou ka pase m ap fè w jwenn ti kal. Se lalwa. Kijan w ka fè pou l kapab ba w bann ou, pou l kapab fè bann ou tounen bak jwenn ou, pou l kapab fè bann ou rete la avè w. Kòman w kapab fè l? W ap pran lalwa a, w ap kale l, w ap retire po di an sou li. Aprè sa, w ap retire po ki genyen pikan. Si w mete l dòmi nan dlo, si w koupe l depi nan aswè, w mete l dòmi nan dlo, w ap ka retire po a pi fasil, oubyen si w mete l dòmi nan frijidè, l ap trè fasil pou w kapab retire po a sou li. W ap pran jèl blan, li gen yon jèl kristal anndan l. W ap pran jèl la, w ap blende li ak yon ti dlo. Ou kapab bwè yon vè chak jou. E si w pa ta vle blende l tou, ou kab manje yon ti mòso konsa. Men se yon remèd ki vrèman amè, men si w abitye avè l, li pa yon pwoblèm. W ap ka bwè l alèz, li pa gen okenn pwoblèm. Se sèlman sa, w ap sèlman blende l ak yon vè dlo. Epi, ou bwè li, l ap ede w anpil, l ap fè w rejwenn bann ou. L ap fè bann ou tounen jwenn ou ankò. Se trè fasil. E si w ta vle konnen tou lòt mwayen kòman m te fè l nan premye videyo a, ou ka vizite chanèl mwen ankò. W ap wè nimewo 1 an kòman m te fè li. Se trè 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 fasil. E sa osi tou, sa pi fasil toujou, se sèlman retire po lalwa, po ki di an. Epi ou pran jèl lan, ou blende li, ou bwè yon vè chak jou. Lè w vin abitye avè l, se kòmsi yon dlo l ap ye, paske w ap vin abitye avè l, w ap vin abitye ak gou an. W ap wè w pa ka viv san li. W ap wè chak jou depi lè a rive ou ta sipoze fè l pou w bwè. L ap vrèman ede w. E si m pa konseye yon fi fè l paske fi gen fi ki gen bann yo tou natirèl. Sa ka rive tou gen ki pa genyen, men genyen tou ki gen bann yo tou natirèl. Li plis enteresan pou gason yo kapab fè li. L ap ede nou anpil zanmi m yo. Alò se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Mwen pa pote yon videyo ki twò long pou nou ka pran ti tan nou pou nou tande li. E si n gen pou n sòti tou pou n ka gentan sòti pou m pa kenbe nou twòp. E n ap di w tou menm ki poko abòne ak chanèl la, pa neglije fè sa. Abòne ak chanèl la, like, kite yon kòmantè, pataje l pou nou. N ap fè plis efò. Sa ap ede nou ankouraje plis pou nou kapab fè efò pou nou pote plis videyo pou nou. Dakò mes chéris? E se sa sèlman m te pote pou nou jodi an. Lè nou jwenn rezilta, n a kite nan kòmantè pou mwen, n a di m ki rezilta nou jwenn. N a di m kòman remèd mwen an te bon. N a di m kòman remèd mwen an te ede nou anpil. N a di m ki solisyon nou te jwenn ak madanm nou, si madanm nou pa boude sou nou ankò, si madanm nou pa fache sou nou ankò. Dakò mes amours, nou konnen m la pou m ede nou. Nou konnen m la pou m pote tout sa nou bezwen pou nou. Ok, mèsi paske te pran ti tan w avè nou pou te gade videyo sa. Ciao!